Bon, mesye, nou konnen e menm jan, epi m di Fantom, jan m chante mizik la avè nou an. E konsa, men, avan m di Fantom, yo, man, m gon foli rap k ap monte m la, men, m bezwen rapè. Misye di m ou kapab, m di misye, vin al lage m sou yon beat, men. Ah, misye lage m sou yon beat, m pa ba w manti, men, m dechire beat la. Ou fè koze. Ah, sa mèt bès, nan mitan de gwo rapè, m pa bezwen di w, konprann? Epi m ap pase, ou konprann, m ap pase wo. Bon, men nou menm mwen nou fè m, nou menm mesye mwen. Kilè? Hein? Ou pa gen ou vle di moun yo menm? Bon, e m ap di moun yo ke bagay yo tèlman anpil nou pa ka pote yo. Bagay yo anpil. Ok. E premye koze a li pi pre, se 9 desanm midi boul. Right. E nou pral jwenn on lòt, e sa m rele sipriz, on kado, on kado pou fèt Nwèl la, ke n ap pote bay moun yo ki sou albòm Mass Konpa a. Se si ke l ap tou videoklipe. So n ap pote l ba ou pou ou menm ou enjoy. Se mwen menm, Allen City, epi Ton Gra. So sa se yon bagay, se yonn nan pwojè sou albòm nan ke m renmen anpil, ke m ap tann tou. Alain, Alain, ki mesaj la menm? Ou konnen mwen, m chante bagay la, m renmen l, men sa ou ekri pawòl yo. M renmen, m konn sa m ap, m santi sa m ap di an, men sa li ye, sa li ye menm, sa li ye. N ap pale de li. Ann kite yo tande li. Ou konnen m ap fè yon kou jounalis tou. Ban m fè yon kou jounalis. Ann kite yo tande l. Paske bagay yo, ou pote yo nan jan diferan, ou pote yo nan jan moun yo pa t atann, sa jis montre kapasite ke w te toujou genyen, ke w te petèt kite kèk moun fè zafè yo ladan l. Men w parèt nan jan diferan, m panse tout moun pral renmen. M panse ann kite yo dekouvri l, e y ap tou wè tout bagay ladan li. Sa m vle di w kounye a, m ap pale w de mesaj la. Sa vle di tèks la. M panse se yon tèks ki fò. M renmen enèji Baby Joe pase ladann nan. Li te ladann. Men, kòm yo poko tande l, men ki sa k nan, lè w ap ekri tèks la, sa k nan may ou? Monchè, e, mizik lan, se li k pot tèt li ba w. Ou gen beat la, w ap tande bagay yo, epi li pot tèt li ba ou nan jan pou fè l. E sitou m konnen ou pral sou li, sa pote plis enspirasyon tou, paske tout moun konnen kisa kon aya, aya pa ka vin nenpòt kòman, fò w pot aya nan jan k sanble aya. Èske Mizik pa gen fòse ladann. Non, non, e li k pot tèt li ba w, epi ak atis k ap fè l la tou, ou tou deja konnen kijan pou pote l, kijan l ap vini, ou resevwa l jan chalè l ye, epi koze fèt, èske w konprann? Donk nou p ap di plis de ide mizik lan, n ap kite yo dekouvri li nan jan ou vin sou li an. Se yon bagay mwen menm m p ap ba w manti. That's it. M te kontan wè nou. Nou te kontan tou aya. Ay man. One love. Yes, Ok, bro. Ok. Yeah, yeah, yeah. Se di tout ti jès konte, mwen la, m pral ale. Bon, mesye, nou konprann bagay yo. Men wè look sa, men. Mwen sa reyaji a, men. M rele nèg sa yo nan moman, ban m di nou fanmi.